Kounye a la nou mete drapo, nou fè bèl ti bagay, nou mete drapo nou, konprann? E se sa. Jan ke w ap gade la, epi nou toujou kenbe drapo a ki te la, anfèt, premye drapo a, ki te sou pye bwa, ki te idantifye Ayiti a. Donk, moun yo k ap travay nan kanal la deside fè yon lòt drapo ki pi bèl avèk mach eskalye tout. Donk, nou pral gade kòman sa ye. Vwala, sa se sou kanal la. Vwala zanmi entènot, w ap gade devyasyon ki genyen nan kanal la, kote ke yo kapte dlo a yon fason pou kapab, lè tèt la, lè yo fè tèt la. Sa se dekofaj. Dekofaj y ap fè la e nan kanal la. Sa se w ap viv kòman y ap fè dekofaj nan kanal la la. E bòs yo ap travay. Ay, ay, ay. Medam yo, medam yo ap travay. Waw, waw, waw! Mete wòch! E di papa w ap bay kòd long. Vwala, dlo a ta dwe sòti. Dlo a ta dwe sòti epi pou yo mete yon nèg netwaye. Kot dlo a ta pral rale a? La w ap gade gen chanjman ki fèt sou kanal la, wi. Gen chanjman ki fèt sou kanal la. Anpil avansman, travay kanal la ap avanse. Anpil avansman. Nou gen ansanm avèk nou la yon jèn k ap travay nan kanal la. Nou pral fè yon ti pale ansanm avè l pou nou konnen egzakteman depi konbyen tan w ap travay nan kanal la. Bon, mwen menm, m nan prèske aprè nan 2 mwa la. Nan aprè nan 2 mwa. M poko gen 2 mwa non, nan aprè nan 2 mwa. Èske w sonje dat ou kòmanse travay? Bon, sa pa nan efektif mwen. Paske lè nou, lè m te vini an, se alamen nou t ap pete kanal la a pik. Aprè sa nou te vin elanse sa ak yon moun ki te ban nou yon kintal fè. 3 uityèm ki te gen 9 ba fè ladan l. Aprè sa, lè bagay la kòmanse, epi tout moun ap vin pote, eskize, tout moun ap vin pote fòs yo vini. Aprè sa, bon, dè pafwa nou la, e premye lè n ap kòmanse chapant lan, se mwen menm ki te premye vini avè yon si elektrik. Aprè sa, lè si la vin boule, lè m te mande nèg yo, m di, a bon, kòm m te gentan vin ak yon si elektrik, men pa m nan boule, èske n ap ranje l osinon? Yo di, tanpri ranje pa m nan, ou pito achte yon lòt. Sa vle di jiska mentnan sa m t achte a, li toujou la. Sa vle di nou pa nwi, se peyi nou n ap defann, se lakay nou e sa n ap fè a l ap itil nou, nou pa nwi de sa. Sa vle di travay la, l ap itil nou e sa k fè nou la, nou menm nou se bòs mason, nou chapant, nou ferayè. Men nou stab nan chapant aktyèlman la. Ok, nou stab nan chapant. Ok, chak ki lè w vin nan chantye a, ki lè chantye a kòmanse? Bon, mwen m toujou la depi a 6 è di maten. Ok, li fini a ki lè chantye a? E nou kanpe a 5 è aprè midi. Men e lè nou konn fè nay yo? Bon, nou, li pa, bon, nay yo se semèn sa yo nou kòmanse nan nay, nou pa konn kanpe menm. Nou pa konn kanpe menm, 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 nou pa konn kanpe menm. Akoz lè yo pote yon ti manje pou nou, nou pran l, menm kote nou fin pran l lan, nou tou travay yon fwa. Èske daprè ou menm kanal la ap fini 18 novanm l ap inogire? Paske pa rapò a jan travay la ap avanse, èske ou panse l ap fini kòm ou nan 18 novanm lan, m poko kwè. Ou poko kwè? Non, m poko kwè. Paske gen anpil travay ki rete toujou. Pou travay la ta fini, si tèt kanal la fini, travay la fini. Men tèt kanal la gen anpil travay ladan l. Ok. Anpil, anpil travay. Men kisa y ap fè nan moman la nan tèt kanal la? Bon, nan tèt kanal la nou gen yon beton nou te koule. Kounye a n ap dekoufre l. Se jis gen yon seri de kote ki te gen labou, y ap retire yo. Se jis pou yo ka kòmanse grabyon an. Pou yo kòmanse grabyon an, pou yo kòmanse vide ranblè, pou nou fè netwayaj, pou nou avanse avè l nan tèt kanal la. Ok, dakò, mèsi. Ebyen dakò, bye. Jan ke w ap gade la, la se kanal la ki ap avanse a gran pa. La se mesye yo ki ap fè yon baraj. Paske la yo ta sipoze fè yon ti semi pon, kraze sa la nèt kote ke n ap gade a la. N ap avanse pou n fè nou viv sa. Vwala, la se baraj la. La se bòs yo k ap travay. Vwala, bòs yo ap travay. Vwala zanmi, sa se kanal la ki ap kontinye. E moun yo vrèman ba, vrèman ap avanse pou kanal la. Vrèman ap avanse. Sof ke rete anpil tan toujou. Anpil kanal. Vwala, sa se kanal la. Ok. Pati sa la. Mwen, men la, men kote ou rive la, m di kanpe la, ou pa kanpe. Amen. Kisa ou vle pase? Ki mesaj ou vle pase?